Bonjou, bonswa, salut et bienvenue sou AS Magazine Haïti. Se toujou frè paw patnè paw Primi Alex jodi an ki pral moutre w kòman pou kaptire ekran telefòn ou. E avan menm nou kòmanse moutre w fè sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl AS Magazine Haïti an si w potko fè sa, e si w gentan fè sa, kite yon kòmantè, pataje, like, m pa konnen, fè sa ke w kapab fè, men rete la paske chak jou nou pote anpil bagay ke ou menm w ap gen pou gen bezwen. Ok, w ap fè screen, ou prale sou Google Play Store, tounen dèyè pou ou, ou prale sou Google Play Store, ok, w ap pran ti ikon sa, ou pral anlè w ap make screen recorder. Ok, make screen recorder, y ap ba w yon pakèt, y ap ba w yon pakèt, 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 ok, y ap ba w yon pakèt screen recorder, men mwen menm sa m konn itilize a, se youn ki make EZ. Sa m konn itilize a ki bon anpil rele EZ ki se sa. Ok, nou kapab wè logo a, banm fokis pou nou. Ok, screen recorder, ok. W ap enstale l. Ok, w ap enstale l. Ou mèt pasyante pandan yon ti tan, l ap fin enstale. Pa bliye ou menm ki ap gade videyo sa, si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa, paske chanèl sa li trè trè itil. Tout sa ou menm ke ou pat ko konnen, l ap pote yo pou ou chak jou pou w kapab konnen yo, ok. Enstalasyon an prèske fini. Aprè enstalasyon an, w pral montre w kòman w kapab kaptire kèlkeswa sa w fè sou ekran. Ok, l fini. W ap klike sou Open. Epi l pral mande w pou konfime kèk ti detay ke ou sipoze fè. Ok. Sa se youn nan meyè aplikasyon ke ou kapab rekòde ekran telefòn ou. Ok, se sa m sou li pa mande w pou fè sa yo. Ok, klike sou next. Bay pèmisyon, w ap pran grant pèmisyon. W ap fè allow, allow, allow. Ok, apati de la, tout bagay nèt gentan set up. Pou rekòd ekran telefòn ou, w ap fè plis. Ok, pou rekòd ekran telefòn ou, w ap fè plis. Tout sa w vle, ou vle fè live, ou ka rekòd live pandan w ap rekòd la, ou tou voye live sou entènèt. Ou kapab voye l sou YouTube, ou kapab voye l sou Facebook. Sa m gen pou m vin avè l pou ou nan yon videyo. Men ou kapab rekòd live, pandan w ap rekòd la, ou tou ap voye l nan sou yon lòt sit. Ok, wè, ou kapab pran Facebook, ou kapab pran YouTube, ou kapab pran plizyè lòt sit. Ok, ou ka pran Twitch ke m poko itilize. Ou kapab pran 4 sit sa yo pandan ke w ap rekòd ou live epi tou w ap voye l sou entènèt avèk sèlman sa yo. Ok, kòm se pa sa n ap montre w jodi an, se kòman pou rekòd, n ap tounen, w ap pran bouton plis lan pou kaptire ekran, w ap fè videyo, ban m fokis pou ou pou w ka wè. Ok, sa va, la, w ap pran rekòd videyo, konsa, ok, w ap fè start. Ok, apati de la, te ekran m nan kòmanse ap kaptire. Ok, kèlkeswa sa m ta ouvè sou li, li kòmanse ap kaptire apati de la. Ekran m nan kòmanse ap kaptire. E si m ta vle kanpe l, m ka fè sa m vle kòm tutoriel. Otomatikman m ap pale tou, li tou rekòd ni vwa, ni videyo. Ok, kounye a si m ta vle kanpe, m ap desann anlè a, m ap fè stop. Ok, apati de stop sa, kounye a men videyo m t ap rekòd la. Nou pral wè. Apati de la, telegram nan kòmanse ap kaptire. Ou tande li pran ni vwa ni tout bagay. Kèlkeswa sa m ta ouvè sou li, li kòmanse ap kaptire apati de la. Kounye a si m ta vle. M ap di mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, ou te sou chanèl AES Magazine Haïti. Se te frè paw patnè paw Primi Alex. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo tankou sa.